se filozòf kisa? Filozòf, gade, filozòf kisa? Filozòf, pou, pou. Kiyès sa? Ago byen zanmi. Oh, oh, Rasta. Sa k gen la? Sa ka fèt? Bon, e bon, li k rete ou pa janm desann anba nan baz la ou menm. La kounya pa gen tan non papa. Sa w ap regle? M gen madanm kounya menn fò m travay pou m voye pitit a lekòl menn. Ki pa al lekòl nan bouda moun kounya w nan bay. Rasta, bagay sa ou pa genyen ankò menn. Bagay madanm w ap pale ak timoun pou voye lekòl, fò w sispann panse a bagay sa yo. Al jwenn mwen nan baz la, n ap bwè kleren. Oh. Bwè kleren? E timoun nan menm, fò l al lekòl frè m. L ap chita la, lè genyen l prale. Ou nou pa konn sa m ap pran la. Kòman sa w ap pran? M tout kote, depoze CV yo pa janm rele m. Dèyè yo siye avè yo wi. E sa k fè m di w lè w al nan baz la, n ap bwè kleren, m gen 50 goud, n ap achte 50 goud kleren, n ap bwè kleren, n ap bliye tout bagay. Kalkil, li vle di yon pakèt bagay nan moman an la, rasta. Pa gen pwoblèm. Ann desann nan baz la. Pa gen bagay sa, pa gen bagay sa, rasta. Afè ou pran yon fanm, yon madanm li ou vin plen pwen, ou te jèn ti gason. Bòdè men. Oh. Men ni chèf la, men papa voryen. Chèf la. Men papa. Bala misye. Men papa voryen. Bala misye. Pa tann dat li lage yon timoun nan menm li pa janm okipe pitit lan, pitit lan pa ka al lekòl, Ou mechan vre. li pa ka manje. Li kite m. Misye mechan vre. Anyen li pa fè pou pitit la. Li pa mete l lekòl? Non. Fòk ou arete misye. Non, misye prale deja. Dan misye pral pale. Paske misye pa ka kite yon timoun nan menm, yon timoun nan menm, misye pa voye pitit lan lekòl. Misye pa okipe pitit lan. Misye pa ban m kòb pou m bay pitit la manje. Ou pa rantre non. Oh. Grangou ap touye pitit la. Eskize, a vle di ou gen bèl ti pitit sa. Ou pa ka travay ou rete vin grenn ou mete l nan lekòl. Bon m di nou, tout kote m depoze CV, m depoze CV tout nan tout bwat isit nèt, m pa ka jwenn travay. Ki bò w depoze CV a? Kòmandan talè, kòmandan ta pral krize m konsa. M tande filozòf ou depoze CV, filozòf kisa? Filozòf, gade, filozòf kisa? Filozòf pou, nou nan peyi, eskize m, nou nan peyi, nou nan peyi, depi w pa swe grenn ou pa ka, de ki lakèl de filozòf w ap pale la? Ayiti e swe grenn li rele wi zanmi. Swe grenn. Pa gade m non jan m di w. Kòman m pa ka gade Ou parese li, l pap travay. Anndan l pral travay, anndan l pral travay. Ou pral fè tout mwayen posib pou m gen kòb. Chak jou legliz. Ey, ou wè kòman legliz ka fè Jezi ou menm? Ou pa ka met pitit la la? Ki bò? Legliz sa yo? Hey, de diri n ale. Konnen w pa konnen kòman lekòl sa yo peye chè. Ay di m legliz. Yon ti lekòl ki la anba a la, ki peye ti on grenn 500 dola l pa ka peye. Kounye a sa peye konbyen? Ou pa konn anndan non. Kijan l pral fè misye? Pa eseye. Ou genlè panse menm madanm ou pa ka pran nan men w. Al avèk misye. Bon m ap travay m gen kòb ou pa eseye. E pa kleren w ap pran. E pa Filozòf. Mache chita grate senti anndan w ka tande filozòf. Men menm bouwèt m leve wi. M pouse, m pouse. M ap fout fache sou nou tou wi mwen. Pandan ou pa gen fòs. Men m pouse bouwèt, m leve sak, m fè tout bagay, w ap vin pale de filozòf. Cheri ou m bezwen, vin jwenn mwen mwen menm. M vini, m wè m pa pran nan men misye. Ou pa.